Mwen di lonè wi. Pa gen moun. Oh, a pa gen moun. Hi! Kòman nou ye? Se mi La Bataillante. Mwen tounen lakay la pou yon lòt ti videyo. Si se premye fwa ou sou chanèl mwen an, m ap di ou byenvini. Si se pa premye fwa, byenvini, ou tounen ankò. Mwen kontan wè w. M ap di w mèsi a ou menm ki pataje videyo pou mwen, ki gade videyo yo, ki subscribe, ki abòne, ki kòmante. E ou menm, si toutfwa ou poko abòne a chanèl la, m ap mande ou kisa w ap tann, sa w ap tann, abòne a chanèl la, rantre nan fanmi an, gen plas pou tout moun. Ok? So, kòm nou ka jije sou tit videyo a de kisa m pral pale. M rale yon ti souf pou m byen atake sijè sa. N ap fè yon ti tounen back kote bagay lan kòmanse. Malgre m pa konn tout story a. Men, daprè sa m konnen, mwen konnen gen youn ladan yo ki jwenn popilarite li paske l pa byen avèk yon lòt. Bagay sa mande reflechi. Pou yon moun pa byen avèk yon lòt moun, epi li tou jwenn popilarite l, tout moun ap pale de li. Li ban m a panse. Li fè m panse avèk yon pakèt bagay. Li fè m panse nan ki eta nou ye jiskaprezan nan peyi an la a, ki sa k mete nou ladan l. Li fè m panse avèk movèz fwa nou menm Ayisyen, nou pi fò ladan, nou gen movèz fwa. Dayè, lè de moun byen, yo sòti ansanm, yo zanmi, yo renmen, youn renmen lòt, ok? Yo fè ti pwogram yo ansanm, yo gen ti memori yo ansanm. Lè yo fin pa byen, m pa kwè youn rayi lòt. Bon, sa pral depan de sa moun nan fè lòt la avèk sa l vin di apre yo fin pa byen an. Men, lè de moun te byen, yo vin pa byen ankò, se de tanzantan gen ti memori k ap pase nan tèt ou, de ti sòti n te konn fè. Si m ap bay yon blag la, epi m ap di, oh, si entèl te la, men sa l t ap di. Ou konprann? Sa vle di, de moun ki te byen, ki fè anpil tan ansanm byen, yo mèt vin pa byen, men memori yo toujou rete, yo pa ale. Sa vle di youn toujou ap panse avèk lòt. E m pa kwè yo youn rayi lòt. Men nou menm Ayisyen, nou ranje kò nou, nou fè de kan. Nou renmen dife. Nou renmen kote gen zen. Nou renmen lè gen gwo bagay, deblozay, pete, kay ap brile. Se la n renmen. Ban nou l. Ban nou l la. N ap rale ti chèz ba nou, n ap chofe dife. Imajine w pou moun pa byen, epi sa fini. Se konsa mwen wè l. Ou m byen avè w, ou fè m yon bagay mwen pa kontan, epi nou rete. Si te gen eksplikasyon ki fèt, apre sa nou pa pale. Se konsa m wè l. Men m pa konn wè zen dire konsa mwen menm. Nou menm Ayisyen nou se yon lòt modèl. Yon lòt modèl moun. Nou ranje kò nou. Nou fè de kan. Vire tounen n ap fè zen sou nèt la. Nou babye, nou joure, nou rantre nan pèsonalite moun, nou rive kote n pa t sipoze rive, nou rive menm twò lwen. Li pa posib. E lè m ap gade, pifò nan nou se pakèt granmoun. Men se domaj nou granmoun men nou pa responsab. Nou se yon bann iresponsab ki chita k ap joure, fè zen, di betiz, rantre nan manman lòt, pale gwo betiz, fè moun, bay moun presyon, ok, fè moun menas. Poukisa? Nou serye? Ayayay. Nou fè m panse anpil antanke pèp. M vin ap imajine, m di, oh, ok. So, nan eta sa nou ye an, peyi an pa gen pou wè ladan l, se nou menm ki pa bon moun. Si nou ka ap rejwi paske de moun vin pa byen, gon bagay ki pa mache nan nou menm. Nivo nou. Byenveyans nou. Èske nou genyen l? Sa ban m a panse. Ok? Li ban m a panse. Li ban m reflechi. Lè m ap mande, m di, se sa fè m wè nou pa gen lanmou nan kè nou vrèman. Nou pa gen lanmou nan kè nou antanke Ayisyen. Nou pa renmen youn lòt vre. Sa se prèv ke nou pa renmen youn lòt. Pou de moun te byen, yo vin pa byen, gen youn ki jwenn popilarite l paske l pa byen avè l, apre sa nou fòme de kan pou n ap joure, di betiz, joure. Si yon moun, ou se yon moun ki jis, w ap mete bagay lan kote l ye a, ou pa oblije gen kan, men w ap swiv. Men Ayisyen, nou pa bon, nou malfektè vre. Kè nou di. Depi m ka wè nou fè kan pou n ap joure moun. Depi m ka wè ti dam nan jwenn popilarite l paske li pa byen avèk yon lòt, nou pa bon moun. Ok? Nou pa bon moun. Paske nou pa apiye sa ki bon. Nou pa janm apiye sa ki bon. Nou pa fè yon lòt pale de yon lòt pou bon bagay li fè. Se de bagay ki mal sèlman nou apiye. Nou malfektè anpil. Oh! Zen sa al dire twò lontan e l ap pran yon tournure ki kab vin pi grav. Ou konn sa k ban m pwoblèm nan? Se paske se pakèt granmoun, bout granmoun. Se pa timoun piti non k nan zen an. Se pa timoun piti non ki rantre nan kan an. Moun ki gen responsablite lakay yo, ki gen kay yo pou yo clean. Moun ki gen timoun pou yo take care. Moun ki gen mari yo pou yo take care. Ok? Se bout granmoun sa yo k ap fè zen sou Facebook. Something is wrong! Gon bagay ki pa mache wi, gon bagay ki pa mache. Si nou pa kòmanse pèdi yon fèy, fòk nou manyen kesyone, al nan terapi. Gon bagay ki pa mache, li pa nòmal timoun, li pa nòmal. Li pa nòmal sa n ap fè a, fòk nou sispann a bagay sa. De moun pa byen, pou nou tèlman kontan, nou fè kan. Something is wrong. Pa malgre nou vwayaje, nou al nan gran peyi, nou toujou gen ti mantalite an. Nou parèt lèd. Hein? Se bagay Facebook, ok, rezo sosyo ki pou te ka wè anba nou. Lontan, moun te konn pran nou pou bon moun. Bann malfektè a zong long, malfektè valiz a bon dakò, malfektè abiye, malfektè k monte avyon, malfektè k ap kondwi machin, malfektè ki nan travay, malfektè avèk lace, malfektè avèk perik, malfektè ki fre. Fò nou poze nou. Oh! Pou nou rete konsa, pou n ap joure yon moun nou pa menm konnen sou entènèt la. Nou pa konn moun nan. Sa ka fè fo paj, kache dèyè fo paj pou yo joure, moun pa ka pale sou entènèt la, ou pa ka di bon sa pa mal non m renmen sa. Jouman ap leve w, jouman ap kouche w. Nou pa gen travay pou n fè, dyaspora sa yo. Nou pa al travay? Li pa posib pou nou granmoun, pou nou pa fè de bagay serye a vi nou. Ni a se kan, se kan nou fè pou n ap joure, di betiz. Nou pa gen anken. Listen, ki bagay ki bon nou pote sou entènèt la? Ki bagay ki bon nou pote sou entènèt la? Ke apiye moun k ap fè grimas. Yon ti moman w wè moun sa li te nan kan sa, yon ti moman li anba vant lòt. Nou granmoun, nou parèt sanwont. Nou pi mal ke timoun piti. Wè video sa mwen fè li se video a se yo pa mande m kont men fò m pale. Se unpopular opinions. Yo pa mande m kont men m ap pale. Fòk nou sispann bagay sa. Sispann chire pit sa. Sispann rayi moun. Sispann e nou pa vle wè moun. Moun k ap avanse, moun k ap fè ti efò a vi l. Sispann! Fòk nou sispann. Nou raz. Nou p ap janm rive pyès kote avèk mantalite sa nou genyen an. Nou p ap rive lwen. Nou pa wè eta peyi a. Fè yon bagay. Fè yon bagay ki itil non dyaspora yo. Nou sispann fè zen sou Facebook la. Nou sispann. Nou parèt lèd. Bann bout granmoun. Chèche bagay nou fè, al travay. Take care pitit nou, clean kay nou. Li pa posib. Ou chita la fè zen, zen, zen. M poko janm wè yon zen dire konsa mwen menm. Oh! Zen sa li dire twò lontan. Jiskilè l ap fini? Se lè gen moun mouri? Lè nou kòmanse wè gen moun ap mouri, n ap rete? Fòk nou sispann. Ok? So m pa fè videyo a twò long. Si w poko abòne a chanèl lan, abòne a chanèl Mi La Batayant. Depi se ti sijè mwen wè ki bagay ki nan lari an pou m bay ti opinyon, m ap toujou bay li. Nou mèt pa mande m kont, m ap pale. Se sa fè l rele unpopular opinions. Nou pa mande m kont, m ap pale. Fòk nou sispann avèk vye mantalite sa. Nou pa bon, nou pa bon, nou pa bon, l fè nou parèt lèd. Vin avèk bagay pozitif pou moun manyen gade nou, pou moun sipòte nou. Ok? So, si w poko abòne a chanèl la, abòne a chanèl la. Mèsi a ou menm ki toujou like videyo m yo, ki pataje videyo m yo, ki kòmante, ok, epi ki abòne. Se la n ap mete nan fen nan videyo a, n ap di ou bye, n ap wè nan yon lòt videyo. M konnen gen moun ki p ap vle wè m poutèt ti videyo sa, men fò m te di l. Ok? Bye mes amours! Mwah!